konprann. E m ap voye sa pou Fantom pou l byen konprann. Lè yon nèg animatè, li pa zanmi atis la. Mwen nou konfonn bagay yo. Lè yon nèg s on animatè, li s on nèg k ap fè yon travay pwofesyonèl. Li ka site non nenpòt atis, li pa zanmi atis la poutèt sa. Paske s on emisyon l ap fè, s on opinyon l ap bay, li gen dwa site nenpòt non. E nan non l ap site yo, se pa zanmi l zanmi atis la, se pa alèz li alèz atis la. Sou tèt mwen, m toujou di, lè yon nèg poko vwayaje, lè yon jèn poko vwayaje, reyalite l gen de Etazini an, li diferan pa rapò avèk yon moun ki vwayaje deja. Sa s on bagay ki nwa su blan. Jan m te konprann Etazini an, se pa konsa Etazini ye lè m ap viv reyalite a. Jan m te konprann bagay yo, m wè bagay la diferan pase lè m nan reyalite a. E gon pakèt moun ki pral vin konprann li, se paske w ap viv nan reyalite a. M te toujou di, dèfwa m konn anvi abiye tankou nèg Nouyòk. M mete gwo djakèt mwen sou mwen, m mete gwo woudi m sou mwen, m panse se frechè. Epi m pran machin a 90 degre nan mounda m, m ap swe, m pa kyè. Paske pandansetan, nèg yo se winter time yo abiye konsa, paske nèg yo frèt, nèg yo oblije gen plizyè rad sou yo. Men fò m te vwayaje pou m te konprann sa. Nenpòt nèg ki t ap eseye m ap di, ou pa vle m fre, ou pa vle m dis, ou pa vle m dat. Sa, nenpòt moun ki fè eksperyans la ap konprann li. E m te di tou, jèn yo lè y ap fè mizik, yo fè mizik an fonksyon de sa yo tande. Dèfwa jèn nan pa menm fè eksperyans lan, li just tande yon bagay li fè mizik la. E tou, mwen menm, m konprann chak jèn k ap fè mizik, li fè mizik an fonksyon de feeling li. Paske nèg la gen dwa nan studio a feeling nan pase l lage l, dèfwa konn ap eseye eksplike mizik la, ou pa ka eksplike l vrèman. Men vibe la pase e ou wè tout moun ap chante l san w pa rann kont. Dèfwa menm ou menm ki gen matirite a, menm ou menm ki konprann li, ou just wè w ap chante l paske vibe la rive sou ou. E bagay sa t ap fè la une, bagay te gen moun ki di oh Gandhi ap bòykote piti a, oh se pa bòykote, m te di nou sa klè. Kèlkeswa yon moun k ap pale, si w pa nan dimansyon pou w konprann sa l ap di a, ou p ap konprann sa l ap di a. E men tou, m te balanse l, mwen te di, piti a pa pran bagay sa serye jan Gandhi pran l serye a. Paske Gandhi gen eksperyans li, Gandhi vwayaje anpil, li konprann bagay la diferan pa rapò avèk yon jèn k ap leve Ayiti, ki poko vwayaje, k ap fè mizik, k ap chache de vè pou bagay la chill jan pou l chill la, paske tout moun ap bay opinyon pa yo. M vle nou konprann sa. E nan emisyon an m te menm ale pi lwen, m te menm di, gen de seri de nèg si e de yo ki te fè mizik sa, yon nèg tankou Fantom, yon nèg tankou Blaze One, yon nèg tankou Dieuzy, mwen te ka blame yo paske nèg sa yo vwayaje, yo gen eksperyans, yo gen karyè, gen de jan de mizik yo pa ka fè. E menm jan m te fè lè Izolan te fè yon mizik avèk Bourik, avèk Jiji, lè l te di n ap mwen a zam nou nan men nou, m te di Izolan pa stil de moun ki pou ap chante sijè sa yo ankò. Paske laj li pase, gen de eksperyans li genyen, gen de bagay l ap di, li pa fit avèk pèsonaj li ye a. Sa se yon bagay ki lojik. E bagay la te ale, l ale, l ale, yon pakèt ti koupe lage, yon pakèt moun pale, pale, pale. Ban m di nou byen. Gen de seri de bagay mwen vle atis yo konprann. E m ap voye sa pou Fantom pou l byen konprann. Lè yon nèg animatè, li pa zanmi atis la. Mwen nou konfonn bagay yo. Lè yon nèg s on animatè, li s on nèg k ap fè yon travay pwofesyonèl. Li ka site non nenpòt atis, li pa zanmi atis la poutèt sa. Paske s on emisyon l ap fè, s on opinyon l ap bay, li gen dwa site nenpòt non. E nan non l ap site yo, se pa zanmi l zanmi atis la, se pa alèz li alèz atis la.